Bon, se tout bon vre la, se ke lapolis ap chanje de estrateji paske yo jije ke batay kont koze ensekirite an, kont koze ekip 400 mawozo an, oubyen ekip Viv Ansanm nou te konsa, li oblije pran yon lòt dimansyon. Nou kapab remake, daprè enfòmasyon ke m genyen, gen plizyè nwit la, depi nan vandredi, samdi, dimanch e lendi swa, men prèske chak swa gen gwo echanj kout bal k ap echanje ant fòs de lòd yo avèk kriminèl teworis 400 mawozo ki epapiye nan Kwadèboukè. E pandan ke lapolis ap fè frap sa yo, pandan ke fòs de lòd yo ap eseye chanje estrateji pou gade kòman ke yo kapab rive, ebyen, tabli sekirite ou dimwens ke mete yon minimòm de lapè nan divès kote. Eske sa di klèman ke jodi an, batay ensekirite an ke Leta ap rive genyen l? Eske batay ensekirite an, lapolis ap rive genyen l? Eske batay ensekirite an, ann di ke lame ap rive genyen l? Eske batay ensekirite an, GSF la ap rive genyen l? Eske batay ensekirite an, pèp ayisyen an ap rive genyen l? Jodi an, lè w sòti avèk Andresol kòm sekretè deta sekirite piblik, ki pa bay anyen kòm rezilta nan pati sekirite peyi an, jodi an w moute avèl kòm minis defans, kesyon moun ap poze, kisa Andresol fè kòm petèt pi gwo aksyon ke reyalizasyon ke l poze andedan ekip k ap dirije sekirite ansanm avè l lan, lè ke sa l te bay kòm pawòl le avan 7 fevriye, ebyen t ap gen sa n rele youn nan gran aksyon ki t ap debloke. Jodi a, Andresol pase 7 lane kòm ansyen DG lapolis, li pase prèske plis ke 1 an, si m ka di l konsa, kòm sekretè deta sekirite piblik, e jodi a vini minis defans. N ap tann toujou pou nou wè, men kisa ansyen militè, ansyen DG lapolis, men eksperyans Andresol pral bay avèk peyi a kòm koze ensekirite. Men jan nou di an, batay kont banditis lan, batay kont koze gang ame yo, l ap rapousib. Nan Kwadèboukè, bandi yo pa gen dòmi lannwit, yo pa ka sikile lajounen, paske gen anpil mobilizasyon kont ekip kriminèl sa yo. Godfrey Otonguy, ki se kòmandan k ap dirije GSF lan, nan pale ak laprès, misye di ke si, enben, pa t gen misyon la, bandi yo t ap pran tout peyi an. Men erezman, misyon an la, yo fè, yo batay, yo jere sitiyasyon an, e li menm anonse ke, enben, gen de materyèl apwopriye k ap vini, e sa pral pèmèt ke yo batay plis avèk bandi ame yo. Pa bliye ke Marco Rubio, kòm sekretè deta ameriken, li te anonse devan komisyon afè etranjè Sena ke dosye Ayiti an, li vrèman preokipe yo. E li te di ke disi mwa davril, yo pral kòmanse deplwaye GSF lan. Jodi a, nou deja, ann di 4 mas, pa vre? E èske gen materyèl k ap antre? Èske gen nouvèl baz k ap konstwi pou rive GSF lan? Nou poko konnen e se sensèman ke mwen pa gen enfòmasyon de sa. Kidonk, se sa sitiyasyon li menm li ye. O nivo anba lavil, lapolis, m aprann ke pandan ke bandi yo ap tann on ansanm de pyèj o nivo de ri Monseyè Giyo, riyèl Lalèt, Mag Lanbwaz, ri Nikola e tout zòn sa yo, men lapolis li menm tou, l ap eseye gade kòman l kapab pran kontwòl sitiyasyon an. E pran kontwòl sitiyasyon an, se di kisa? Se lanse l nan yon veritab batay kont bandi ame yo, nan ba yo dwòn, nan ba yo katouch e nan debleye yon ansanm de espas, nan netralize bandi ame yo. M pral kite dosye politik nan men Désir ak Sévère. Kòman nèg ye Désir? Kòman nèg ye Sévère? Dabò, Désir kòman nèg ye mon frère? Bèl sitiyasyon nou bèl epi anfòm, trè kontan pou nou rejwenn nan Kalfou Verite pou vin enfòme zanmi entènot ak telespektatè yo pou yo konnen kisa k ap pase anndan peyi a. Gen yon moman ki make remaniman ministeryèl la sitou avèk pataj espas avèk ansyen moun ki pèdi pòs yo. Jean Michel Moïse rankontre avèk nouvo minis defans lan Mario Andresol, yo prese lamen. Depi yon bon bout tan, lè nèg yo ap pèdi pòs yo, yo pa janm prezan. Nou bezwen bat bravo e felisite pozisyon djentlemenn sa, èske l gen ipokrizi ladan l, nou pa konnen. Men defèt, Jean Michel Moïse te prezan, li prese lamen avèk Mario Andresol, figi l make blofè, figi l make mantè, tankou jan l te fèt pou nouvèl an. Paske l te di avan 7 fevriye 2026, Gran Sid la t ap gen aksè pou travèse. Gran Nò a t ap gen aksè pou travèse. Men kounye a, ann eseye dotò gade. Èske gen posibilite pou n travèse? Mario Andresol te klè. Li te di se paske te gen tantativ de koudeta ki pèmèt ke objektif sa l pa t atenn. Jodi a, li se minis defans. Ansyen senatè Youri Latortue fè plis ke 2 kabès nan remaniman ministeryèl sa a. Sa k pase? Li genyen ministè defans, paske li menm avèk Mario Andresol se kòkòt a Figaro, li leve lo sa a. E l gen ministè afè sosyal avèk pòt pawòl pati a menm. Pou misye pa gen mank, pou l moutre ke se li menm menm ki mete men, ebyen li pran ministè afè sosyal. Blaise Peterson, Jean Wilner Sévère, nou konn ministè sa yo. Kisa yo je yo pou yo fè avèk yo? Se pou yo aseni lari a, pou yo kraze mouvman pwotestasyon ki pral fèt. Se on batay ki rive reyisi. Paske nèg yo klè. Batay politik se rapò de fòs. Èske se batay rapò de fòs la ke Ayiti an Aksyon rive genyen? Nou pa konnen. Detay yo pral vini. Men pa bliye non Blaise, gen anpil pozisyon ki koumanse ap pran, ki moutre ke Alix Didier Fils-Aimé vyole pwòp pak ke l te siyen an, menm jan mesye dam yo ki te nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an te fè l. Assad Volcy se kè kontan, lajwa nan stati WhatsApp pou felisite madanm ni mon amour, pou felisite madanm ni ki apèn pral franchi yon lòt chapit nan lavi l. Konnen se vye konfrè nou, l nan kontak nou, nou gen chans pou nou wè Assad Volcy k ap prezante foto, videyo madanm ni ki anndan lakou Vila Dakèy ki pral pran fonksyon kòm minis planifikasyon ak kowoperasyon ekstèn. Ministè sa a, Blaise Peterson, sonje kisa k pase ladan l. Si ou ta mande, m swete ke Assad Volcy al mande Aviol Fleurant. Ki kantite move moman ke l pase ladan l? E m kwè Assad Volcy t ap sakaje on to tankou Aviol Fleurant pou kantite kòripsyon k te genyen nan ministè sa a. Èske l pral mande madanm ni pou pa rantre nan kesyon sa a? Malgre m wè moun yo ap di Blaise Peterson, Désir Venès, Jean Wilner Sévère, li te mèt te madanm nenpòt ki moun, li kab okipe nenpòt pòs. Jodi a, mwen menm avèk Blaise Peterson e Jean Wilner Sévère, Claude Naider Antoine, Wilson Dieu nou gen plis responsablite pou n voye je sou madam Sandra Polémon. Paske li se madanm on nèg ki nan kòporasyon avèk nou. Pou yo pa di ke n ap fè kouvèti pou madanm zanmi nou ki nan laprès la. Sa a p ap rive. Zanmi w gen kontak misye. Non, non. Men bon jan Assad prezante madanm li, m te di sa deja. M pa pral fè emisyon sou madanm Assad paske m klè sou sa. Men gon jan Assad tèlman prezante madanm li, se kòmsi madanm li gen prèske li gen tout konesans ki genyen. Wi se yon moun ki trè konpetan, byen fòme, bèl tèt. Bèl tèt an tèm entèlektyèl, kapasite. Sa vre, sa vre, lè m ap tande Assad k ap prezante madanm li, sa madanm li etidye, ou wè se yon bèl tèt, bèl nonm, e bèl kò tou, fò m di sa kanmenm. Men, Se bèl bagay, bèl bagay menm. Yeah, sa se bagay, se pwoblèm ke m genyen. E se la m vle moun yo konprann sa m pral di an. Pral gon pwoblèm etik pi devan. Make sa m ap di an. Pral gon pwoblèm etik bò kote Assad pi devan. E pa pwoblèm pèdi relasyon an. Madanm li trè konpetant. Li ka deside pèdi relasyon an, Blaise. Li ka fè sakrifis pou la nasyon. Li ka fè sakrifis la pou la nasyon, wi. Li pèdi madanm nan. Kòman pèdi madanm nan? Li ka fè sakrifis la, wi. Li pèdi madanm li? Wi. Si madanm nan pa kòrèk, li di bagay la jan li ye a. Antouka, ann rete n ap swiv pou nou wè. Èske w konnen mèt Caleb Jean Baptiste kòmanse pran laprès? M pa konn si lè w pral rive. Oh, men, e la m pral rive. E nan mèt Caleb la m pral rive menm wi. Caleb di si pa gen Caleb di si pa gen ekilib pa ka gen pa ka gen akò. Blofè raketè. La vanse dezi. Men sa k ap Ayiti mesye. Caleb Jean Baptiste sonje li te gen yon lòt avoka parèy li ki te denonse l pa rapò avèk sinyati ke li t al fè nan akò a. Se mèt Louis Jean Joseph. Èske se atant mèt Caleb Jean Baptiste ki pa satisfè ki pèmèt ke mèt Caleb Jean Baptiste koumanse ap pale la a? E l klè, si pa gen etik, pa ka gen akò. Si pa gen ekilib, si pa gen ekilib, si pa gen ekilib, pa gen etik, pa gen akò. Men kounye a, mwen menm, m ap gade èske gen ekilib kot mèt Caleb Jean Baptiste? Èske gen etik kot mèt Caleb Jean Baptiste? Se pi gwo kesyon ke n ap poze. Paske bawo dèzavoka de Pòtoprens te pran pozisyon kont Caleb Jean Baptiste deja pa rapò avèk konpòtman ke l genyen nan nivo bawo a. Blaise Peterson, ou wè sa k gen la a? Li pral eklate. Li pral eklate, gen nèg k ap manje twòp gato ki ap gonfle. Gen nèg k ap manje, ap Y ap gen vè tou, ou konnen gato, lè w manje twòp bagay dous, l ap ba w vè, l ap ba w vè. Blaise, nèg yo ap tèlman gen minis, nèg yo ap tèlman gen ministè nan men yo. Gen nèg ki gen de, twa ministè nan men yo. Yo ale avèk pwòp tèt yo pou enfliyans ke yo genyen. Yo mete men sou yon ministè, y al konkokte avèk de lòt nèg ke yo konnen, ki gen enfliyans politik, ki gen pouvwa, ki gen vwa dan la Repiblik. Yo pran yon lòt ministè, fè de, epi yo aranje yo, gen yon ansanm direktè jeneral ki estratejik pou peyi a, yo kenbe anba men yo. Nou pral tande sa k pral pase. Menm gwoup moun ki te siyen pak la Blaise Peterson, yo menm ki pral leve kanpe pou di non, mesye yo vyole l. Dayè, ou wè Metronome gentan ekri, pou m site Metronome. Li pale de atik 3 nan pak nasyonal la ki vyole nan fason ke Alix Didier Fils-Aimé fè chwa yo. Jean Wilner Sévère petèt ka gen plis detay, paske Jean Wilner Sévère atè a, nan kòlèt nèg yo, l tande lè nèg yo ap pale. Ann al jwenn Jean Wilner Sévère, Blaise Peterson. Sévère, kòman nèg ye? Se yon plezi pou nou ansanm nan emisyon Kalfou Verite. Bonjou Désir, bonjou Blaise, Blaise Désir entrav li ye, m nan kòlèt nèg yo, mèsi frèm. Oh men la nan kòlèt nèg yo Désir monchè, Sévère monchè. Non papa. Ou pa pou di ou pat nan vilaj la ke nan prezantasyon nouvo kabinè sa. Non non pase devan. Hein? Kout Sévère toutan monchè. Bon m gentan bon m ap konn yo gentan prevwa pou al nan kabinè kabinè bon m pap di ki kiyès e pa vre? E manti m y ap fè manti sou ou Sévère. Nou pa nou pa pap asad kò nou. Antouka. Bon mesye jan nou di an premye minis lan li prezante ofisyèlman nouvo gouvèneman an pandan yon seremoni ki te òganize nan vila dakèy sa. Bon, pou la primati, se yon evenman ki make yon nouvèl etap nan kontinwite Leta epi nan mizannèv angajman nasyonal ki te reyini manm gouvènman sòtan an, wo dinitè Leta, reprezantan kò diplomatik lan, konsilè akredite ann Ayiti, epi anpil pèsonalite ki soti nan divès sektè nan vi nasyonal la. Chèf primati lan te pale, li salye sans angajman epi espri depasman sòtan ki te travay Nan yon kontèks de kriz patikilyèman difisil, kote yo te privilejye enterè siperyè nasyon ayisyèn nan. Konpatriyòt mwen yo, seremoni jodi a pa yon senp chanjman, se rezilta yon angajman politik ki soti nan Pak Nasyonal pou Estabilite ak Òganizasyon Eleksyon. Pak sa a se prèv, lè peyi an danje, nou kapab mete tout diferans nou de kote pou nou sove sa k pi enpòtan ki se peyi Dayiti. La m t ap li yon ekstrè nan entèvansyon Premye minis lan. Li montre ke nesesite pou kapab pase de pou pase a laksyon, pa gen afè bèl diskou, jounen jodi an, se aksyon pou n poze. Pami pwen priyoritè yo, jan l te di sa 7 fevriye an mesye, sekirite, ranfòse kapasite operasyonèl PNH la, Fòs Lame Dayiti, fòs represyon gang yo nan lide pou repran kontwòl total zòn ki sou anpriz gwoup kriminèl yo epi retabli dirableman otorite Leta. Redrèsman ekonomik ak sosyal, mete an èv aksyon konkrèt atravè yon dyalòg soutni avèk reprezantan sektè prive epi patnè finansye yo. Twazyèmman, òganizasyon eleksyon, sa anpil moun panse li endispansab, mete an plas mekanism enstitisyonèl, lojistik e sekiritè nesesè òganizasyon eleksyon lib, onèt e kredib nan lide pou gen renouvèlman pèsonèl politik. E pandan nou t ap pale de sa mesye, n ap pale de eleksyon, lendi an, minis delege bò kote premye minis, premye minis pou zafè eleksyon, li te vizite KEP, li te di chanjman gouvènman an p ap chanje anyen nan kalandriye elektoral la mesye. Se sa minis delege bò kote premye minis pou zafè eleksyon la n fè referans avèk Gracien Jean. Li te vizite KEP pou premye jounen enskripsyon pati politik yo e l fè konnen pa gen okenn chanjman ki ap pote nan kalandriye elektoral la, menm si genyen chanjman gouvèneman piske tèt dwat eleksyon selon kalandriye elektoral la. Mesye, a tit de rapèl, an nou bay lis definitiv la piske yo tou remèt anpliyasyon bay chak minis nan nouvo kabinè ministeryèl sa. Serge Gabriel Collin nou konnen ki te deja enstale kòm minis ekonomi ak finans, Sandra Paulémon ki nome minis planifikasyon, Patrick Pélissier ki rekondwi kòm minis jistis, Renan Forbin ki te nan kabinè Laurent Saint-Cyr. Yo te mete chèf kabinè Laurent Saint-Cyr wi ki te. Wi, e l te e te youn nan moun ki te vwayaje avèk PM nan lòske l ta prale nan senkantyèm reyinyon caricom nan. Nou sonje n te fè deba sou sa. Lè n te di kòman fè li prale nan yon aktivite konsa, minis afè etranjè lan pa la. Mesi avèk. Li te gentan, manzè te gentan minis deja, sensèman, li potko ofisyèl. Wè, e sa k fè nou te fè deba sou sa, Désir te kont mwen lè m te di, gon sinyal ki voye, ou pa ka pral nan yon aktivite konsa pou minis afè etranjè w pa la. E l ale, e poutan, nou menm nou pa t konnen l, te gentan gen minis afè etranjè l anba bra l, mesye. Ok. Genyen Paul Antoine Bien-Aimé ki rekondwi nan tèt ministè enteryè, Joseph Almat. Moun k ap pipi sou li a. Wè, wè. Li nome minis travo piblik, transpò ak kominikasyon. Se toujou pou Lavalas, mesye. Yo jis chanje pèsonalite. Oh, se Lavalas, wi. Kòman misye rele ankò? MDB sa, kòman misye rele ankò? Nouvo minis lan, Joseph Almat Pierre Louis. Ok, toujou Lavalas. Yo jis chanje, bon. Sûrement, ansyen minis lan pa t delivre machandiz lan, yo pa satisfè. Se toujou menm ekip Lavalas la. Mario Andresol ki pran pwomosyon, ki nome minis defans. Bon, kòm misye te nan lame, mesye, m panse se sa ki diferan avèk sekreteri deta sekirite piblik la, e m kwè ke misye ap vin gen plis pouvwa la. Bon, m panse sa. Avò, non, l ap gen plis pouvwa, Blaise. Soti vin minis defans, la ou vin gen lame sou responsabilite w. E finalman, mesye, fò ke lame a jwe wòl li dwe a, jwe a. Se pa sòlda w ap pran pou mete dèyè ekip minis, dèyè direktè jeneral. Fòk li enplike nan batay lapolis ap mennen sou teren an kont gwoup ame yo. Bon, antouka, n ap tann fèy de wout la e Désir sot mansyone sa. Jean Michel Moïse, minis sòtan an, li fè tweet, li pale de rankont li, rankont li avèk nouvo minis lan, ba l enfòmasyon sou enfrastrikti yo, fòmasyon pou FADH la, espas pou fòmasyon yo, e se sa minis sòtan an te pale. Bon, se yon trè bèl jès, menm lè se ta ipokrizi, mesye, se yon trè bèl jès, paske nèg isit, depi yo revoke yo, yo pa renmen fè pasasyon. Pasasyon pa vle di se bay lèt anpliyasyon, men fò w chita avèk moun k ap vin ranplase w la pou w bay kèlke enfòmasyon, notamman, men ki chantye w te ye, men kòman, men poukisa, men chantye sa, chantye sa trè enpòtan, men kòman pou w avanse avèk tèl chantye, pou sa k rele kontinite de Leta. Malerezman sa nou pa genyen l an Ayiti. Marcelin Obou mesye e Moïse Jean Charles yo ba li e pa sèlman 1 0, 2 a 0 menm piske non sèlman yo retire yo retire l nan tèt ministè agrikilti, yo retire l nan men l, Bertrand Sinal ki.